Salut, salut tout le monde. Ankò, se avèk plezi pou nou lanse yon lòt ribrik, Jwi jenès ou nan Kris, ke nou konnen ki toujou fèt pa rapò a vokal nou ke Sentespri itilize pou pote de konsèy a tout jèn yo. Donk, se yon plezi pou nou kapab vrèman pataje sa. Se jis yon favè, se yon gras, paske se pa mwen k ap pale, men se Sentespri ki nan mwen an k ap pale. Alò, n ap eskize m, paske mwen nan yon antouraj ki an plen è, ka gen bwi, nou ka tande anpil bwi, men nou va fè yon ti eskize m pou tout bwi yo ke nou kapab tande ozalantou, paske se pa sèl mwen k ap viv nan katye a, mwen an plen è, mwen nan lakou, donk sa vin fè ke nou pa ka tande m vrèman san pa gen bwi. E nou sonje nan epizòd ki te pase, de ribrik Jwi jenès ou nan Kris, nou te pale de Galat 5 vèsè premye, ki te vrèman pale de la liberté dans le sang de Jésus, par le sang de Jésus. Alò, donk nou konnen ke Jezi li menm fè sakrifis la pou nou, se pou nou kapab ne de nouvo e pou nou kapab mache nan nouvote de vi. Donk, kisa ki genyen? E lòske Jezi fin fè sakrifis sa, li ban nou libète, e jodi a, nou toujou ap pousuiv la libète. Nan menm san Jezi, nan menm jan san Jezi te koule a, pou te kapab ban nou libète, nou vin nan yon dispansasyon de la gras, kote ke se la gras, se de la gras ke n ap viv, se de la gras ke n ap fonksyone, sou la gras ke n ap fonksyone. Men gon bagay ke mwen konn renmen di e fè lojik de li pa rapò avèk la gras. Tout moun ki la konn lamè, lamè se yon espas ki vast, kote ke ou jwenn lanmè a, ou antre ladan l, ou benyen, w ap enjoy lanmè a. Se youn nan rezon ap anpil moun ki pa byen jere lanmè. Yo fè tout bagay, tout sa ke yo pa bezwen, y al bò, kon di moun andeyò yo, y al bòdmè a, y al jete l. Yo di a voye l bòdmè a, lanmè a al avè l. Men nou konnen yo di lanmè a tou, li rive yon moman l pa sere kras, menm sa w te voye jete ladan l, piske w te di l pa kenbe kras tou, men l pa sere kras. Tout sa w te voye jete nan lanmè a, l ap retounen vin jwenn. Kounye a, sa m vle di pa la, se menm jan avèk lagras. Diferans de la lwa e lagras, dan la lwa, nou pa t ka fè sa nou vle. Tankou lè m di sa nou vle, bagay, konsekans yo te peye l imedyatman. Pa egzanp, si w fè yon bagay pandan le tan de la lwa, jan moun yo konn renmen di l la, w ap mouri sou plas. W ap mouri sou plas. Donk, kounye a la, lòske chak moun wè sa ki rive imedyatman an, tout moun kenbe kò yo dan la lwa pou yo kapab mache dwat. Men malerezman, lalwa pa ta ka fè nou mache dwat. Men sou lagras, ou jwenn gras, ou jwenn gras, ou jwenn gras, ou jwenn gras, men m vle w raple w tou, gen konsekans dèyè gras ke w ap jwi a. Si w jwi l byen, gen de bòn konsekans ke w ap jwi. Li di nan Galat 6 vèsè 7, Ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Donk, lòske nou fè diferans antre la lwa e la gras, sur la loi, yo egzekite w imedyatman. Sa w fè a ki pa bon an, Bondye li menm, li gen dwa tou aji o menm moman. Men pou la gras, il y a Jésus li menm ki ap entèsede pou nou menm, k ap mande gras auprès du Père pou nou kapab jwenn gras a tou moman ke nou swadizan dans la désobéissance. A note ke lòske w ap mennen vi w jan w vle, se dezobeyisans. Kidonk, mes chers amis, la grâce, la grâce Bondye surabondante. Men menm si la grâce surabondante, sa pa vle di ke pou abize de la grâce. Jezikri renmen w, li sove w deja, e l vle w antre nan nouvote de vi a. Men pandan ke w rantre, w ap jwi la grâce de Dieu, ou bezwen an menm tan tou pousuiv, pousuiv sanktifikasyon an, pousuiv la grâce dans le bon sens du terme, pandan ke w ap jere gras la. M ka di l konsa. Mwen konnen Papa m ka padone m a tou moman, men m pa oblije tou pwovoke sa k te ka mete m nan dezobeyisans oubyen mete m nan pratik du péché oubyen dans l'iniquité. Donk, se vrè ke m konnen Papa m ka padone m a tou moman, men m pa bezwen planifye yon bagay ki pral fè m mete m, ki pral mete m nan yon pozisyon kote ke m a mande padon.